Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. CPJ ta pèmèt pou l vin di m, mwen Edo Zenny, m pa gen dwa pale a Barbecue, m poko pale non. E pa gen ankenn komèsan nan Pòtoprens, si l pa pale dirèkteman a bandi a, li gen kontak la. Sa vle di, Edo Zenny, m gen Loulou, m gen Amos, m gen Sèbi, m gen Nda, m gen Bleng, m gen tout nèg sa yo. Pa egzanp, m gen dwa di yo, mesye, m p ap pale a bandi a non, men fè kontak bandi a, di bandi a e pou mwen kontenè a ye. Konbyen kòb li mande pou l pase? Si se pa sa, ou pa kapab viv lan Pòtoprens paske Leta pa gen Leta. Responsabilité de Leta pou pat gen gang nan. Pa vin di m anyen. Sa m di aswè a la, li klè. Pa gen ankenn nèg k ap vin demanti m, yo pa ka demanti m. Kòm Babekyou pale tout tan de mwen, l ap pale a tout moun, depi moun di yon bagay, m ba l defi vin demanti m. Pou l di m si twa ka gran nèg nan Pòtoprens pa gen kontak li. E si l pa vle yon bagay pase, li p ap pase. E si Izo pa vle l pase, li p ap pase. E si Ti Lapli pa vle l pase, li p ap pase. Si Plip Plip pa vle l pase, an wè l p ap pase. Leta n'existe pas. Donk mentnan kisa DCPJ ap vin di m? Gon lòt bagay ankò pou m di w, paske sa se yon komèsan, se yon antreprenè k ap pale. M dwe labank. M fè dè prè pou 8 an, 9 an, 10 ans. Je suis un commerçant. Je suis un entrepreneur. Men prè m te fè pou 10 an yo, m pa t prevwa ke Ayiti t ap tonbe kote li la. Donk mwen dwe yo. Dènyèman, j'ai dû appeler la BNC. Pou m di yo m pa ka peye, men pou m peye, bagay la te 700 konbyen mil goud. M di yo, n ap desann li a 570 000 goud. Et le type m'a appelé pour me dire c'est le 20, mais moi je croyais que c'était le 30.